Se yon moun anraje m ye, moun anraje pa konn trete. Lontan de sela, m di ban m vag paske. People that are wild out, they cannot be treated. Mwen al nenpòt espesyalis sikyat, yo di w moun ki anraje a, e tout sèvo l nèt ki gate, ki gate, sa yo pa konn ranje. Mwen menm nan domèn levanjil serye, tout sèvo m kraze deja pou levanjil serye. Sa di ke w pa bezwen gen espwa sou mwen. Gon jèn gason m met deyò maten an la. Yon jèn gason, m di w m ap travay, Bib la ban m dwa m travay pou m mennen w nan syèl. Bon, ti vye kòd telefòn ou pou w ap di kòd telefòn ou bagay prive w. Tandike m ap travay avè w m mennen w nan syèl, pou w di m kòd telefòn ou e prive w pa ka bay moun. Men mesye kòmanse ouvri sa tande. Ouvri sa legliz non. Kontwole. Konnen tout telefòn. Moun nan pa vle bay kòd telefòn li pou nou wè sa k anndan l. Met tchanpan an deyò. Merci beaucoup. Timoun sa yo, yo montre m yo sou levanjil. E mwen m ap montre yo tou m sou levanjil avèk yo. M ta renmen legliz la kanpe pou wè sa m pral fè la. Ou wè sa? Satan pa wè anyen nan sa. Alelouya. Ou dakò pou m se yon papa pou ou? Wi papa, avèk Jezi. Ou dakò pou m se yon pastè pou ou? Wi papa, avèk Jezi. Ebyen, devan lemond antye, m ba w bag sa a kòm fidelite pou m montre w ke M ap retire l lè on frè vini womantikman. Men sa se bag m ba ou an siy dalyans mwen avè w. Cela veut dire que ou fidèl a chak fwa w gade w avè pastè Amel ki mete l nan dwèt ou, gason pa gen dwa sou ou san m pa bay dwa a. E pou lemond antye wè. Ou dakò m se papa w? Wi, avèk Jezi m dakò sa. Ou dakò m se pastè w? Wi, avèk Jezi m dakò. Ou dakò pou m mennen w nan syèl? Avèk Jezi m dakò. Ou dakò pou n fè wout ansanm? Wi, avèk Jezi. M ap ba w ano sa a, toupandan lè a poko rive. On gason vin koze avè w, w ap di l m fiyanse deja. Jiskaske lè a va rive, lè frè womantik la vini, m a retire l pou ou. M a mete pa l la. O non, ou dakò pou resevwa l? Avèk Jezi m dakò sa. M ta renmen w kanpe met men w nan pòch ou sou viris la, sou kowona a. Fè bwòdè w. Ou menm, si w pa gen pòch, men ou menm ki fanm mete men w nan tay ou. Fè bwòdè w sou kowona viris la. Nan non de yon moun w ap plenyen de kowonaviris, m ap sanksyone w pou sa. Pou mank de la fwa, davwa w konekte a lemond, ou pa konekte avè m mwen menm. E m ap mande fidèl mwen, depi w bezwen, pran lari. M poko sou sa la, m pa vle deklannche, men e pa sou sa m ye. E m ta konnen m gon fidèl mwen, ou bezwen, ou pa pran lari, jou m konn sa, m fè w kado yon transfè. Nan non Jezikri m ap fè bwòdè m. M pa gen kè sote. Non, sou bwòdè m mwen ye. M pa gen kè sote. J'ai tout à gagner, rien à perdre. Ou konprann? Lè moun nan ak sant ou, M santi m an bwòdè, m santi m ap fè yon kay bwòdè, m sou kowonaviris. Fòk ofrann nan. Wè, gen pastè, gen sila, fò m pataje l avè li. Mwen mande pou tout moun ki la priye pou ofrann nan ka gra. E m pa bezwen goud. Isi a m pa fè ofrann goud. Lè m jwenn goud la, se reziye m reziye m. Men se ofrann 5000 goud m fè. Ofrann pou ofrann nan gra, paske se dimanch li ye. Ann pa reponn mwen. E dimanch li rele, ofrann dimanch pa gen dwa mèg. La m ap fè semèn nan m pa wè w fasil, e dimanch lan m ka wè w. Fòk ofrann nan. Fòk ofrann nan. Wè, gen pastè, gen sila, fò m pataje l avè li. Apportez à la maison toutes et les offrandes. Amen. E si w santi ofrann nan w ap bay li a de kè, pa bay li. Isi a nou resevwa ofrann. M pa tande. Nou resevwa ofrann a tout kè. O non, ebyen, ke kòbèy Sentespri a la pou l resevwa ofrann dèzam nan. Ke Sentespri ap la kòm kòbèy, avèk tout kòbèy li pou l resevwa.